1 a 0 lakay nou, 1 a 0 la, e sitou an volim de jeu, m panse ke nou te mye òganize, nou te mye prepare, nou te mye nan pwodiksyon match la. Donk se nòmal pou nou ale nan final. Robens, nou gade anndan blòk tèren w lan, Paloma rete estatik. Donk, ou prefere pase a lèl e se la tou ou jwenn gòl anndan match la. Se te yon chwa a lantrènman ou dimwens ou konnen Baltimore ap te jwe avèk ou alalè e ou fè chwa sa, ou konnen se anndan Baltimore pral bezwen pase. Sa fè twazyèm match ke nou jwe avèk ekip Baltimore la. Yo genyen nou premye match la la. An dezyèm match la, nou te konnen ke se nou menm ki te oblije pran responsablite nou pou nou te pran risk, nou te pran risk. Men jodi a nou te konnen ke yo te bezwen. Yo te nan bezwen, yo te bezwen ale vè lavan, yo te bezwen omwen jwenn yon gòl pou yo kapab gen chans rete an konpetisyon. Apati de sa, nou jwe sou nesesite yo, sou bezwen yo. Nou gen de jwè ki ale vit. Donk, lide dabò, se te asire nou ke nou koupe posibilite pou yo jwe e pou yo konekte avèk atakan yo. Apati de la, kounye a, pou nou te kapab reyisi ale vè lavan. Wi, nan pwojè a kounye a la, Violette an final, wi. Wi, rete 180 minit ankò kont yon gwo advèsè. Nou konnen ke ki ap fè yon konpetisyon entènasyonal enteresan. Bon, ba anonse difisil kanmenm. Bon, m pa kwè ke yo panse ke l ap fasil pou yo tou. Avèk tout respè ke nou genyen pou ekip Akayè a. Fas a Tigana. Yon gran antrenè ki ap pwouve ke l ap fè de bon rezilta o nivo entènasyonal e chanpyona nasyonal la. Mentnan, Violette bezwen li menm tou fè istwa pa l. Donk nou panse ke nou pral jwe 2 match ekstrèmeman difisil, 2 match ekstrèmeman enpòtan. Men se yon kado yo fè ni Violette, ni Akayè ki rive nan final la la. Violette chanpyon, avanti la ap kontinye? Bon, nou poko nan chanpyon an. Dabò, nou bezwen jwe final nou, nou vle ekri istwa nou pou nan konpetisyon sa. Mèsi bokou, Se yon plezi.